Medam, mesye, bonjou, byenvni sou chanèl pa w la. Ebyen, jodi a nou pral pale w gran pwen k ap domine aktyalite a nan lakou peyi Dayiti. Ebyen, dimanch ki sot pase la, yo arete chèf gang Baz Pilat la, ki se Ezekyèl, li menm, li gon ti non Ze. Ebyen, nan moman n ap pale la, gen anpil manifestasyon k ap fèt nan zòn Dèlma pou egzije liberasyon chèf gang nan ki se Ezekyèl alyas Ze. Ebyen, anpil moun pran lari nan moman kote n ap pale la, chèf gang nan li menm l ap reponn kesyon nan dcpj, anpil radyo, anpil jounalis yo menm yo pale, yo di ke misye s on chèf gang. Yon lòt bò, gen yon gwoup ki di misye se sosyal l ap fè. Ebyen nan okazyon sa tou, gen yon lòt gwo chèf gang ki pale, misye li menm ki se, nou konnen chèf gang Vilaj de Dye a ki se Izo, ebyen li menm li di li pral pi mechan ke avan paske yo ta va arete Ezekyèl ki se yon inosan, Ezekyèl s on moun ki toujou ap mete lapè nan mitan gwoup gang yo, lè l gen kout bal k ap tire, ebyen Izo fè konnen li pral pi mechan, li pral pi mechan, menm yon rat pase devan li, l ap met bal sou li. Ebyen nou konnen bagay yo vrèman konplike nan peyi Dayiti nan moman kote n ap pale la, anpil moun pa ka pran lari akoz de gwo zam gang ame ap manifeste, ap opere nan tout zòn ki nan kapital la, poukwa pa menm nan kèk vil ki nan pwovens. Ebyen medam mesye se konsa sa ye, n ap kite dosye gang Ezekyèl la pou nou rantre nan sa ki gen a wè ak gwo manifestasyon k ap fèt nan peyi Dayiti, nan Pòtoprens, kote yo mande pou prezidan Aristide kapab retounen sou pouvwa a. Nou konnen bagay sa li menm aprè madam Lalime, li menm li te fin rantre lakay ansyen prezidan pou t al negosye pòs prezidan pwovizwa. Nou konnen depi prezidan Jovenel Moïse li menm li mouri, sa gen yon lane depi prezidan li menm li te asasinen lakay li, pa janm gen yon moun ki pran plas la, se sèlman yon premye minis ki se Ariel Henry. Pou anpil moun fè konnen misye li menm li p ap regle anyen nan peyi a, ebyen yo deside fè yon konsansis pou yo bay ansyen prezidan an ki pa janm fini manda l la, ki se prezidan Jean Bertrand Aristide, ebyen popilasyon an, senpatizan ak patizan Fanmi Lavalas yo menm yo manifeste nan Okay, nan kapital ayisyèn nan, dimanch ki sot pase la, pou kapab mande prezidan an pou l kapab vin dirije peyi a, paske li menm li se yon wa, se li yo vle, se li yo reklame. Medam, mesye, se konsa, e dimanch ki sot pase la, moun Lavalas yo, senpatizan ak patizan Fanmi Lavalas te pran lari, te manifeste, yo t ap rele e prezidan an, se ou ki wa, se ou nou vle, se ou nou ta renmen pran pouvwa a. Ebyen, patizan Fanmi Lavalas yo, yo menm, yo pa t kanpe endiferan pou yo te reklame pou kapab genyen yon retou posib prezidan Jean Bertrand Aristide nan tèt pouvwa a. Nou konnen entènasyonal la, madam Lalime, ki se reprezantan BIMI, li menm li te al negosye ansanm avèk ansyen prezidan an lakay li, kote pou l te kapab repran pouvwa a, pou l kapab òganize eleksyon jan sa ye nan konstitisyon peyi Dayiti. Ebyen, senpatizan yo te rive devan pòt kay prezidan an, yo t ap mande pou prezidan an kapab retounen sou pouvwa. Ebyen, prezidan li menm, li te rete lakay li, li pa t sòti pou l te pale ansanm avèk popilasyon an. Bò kote anpil moun nan popilasyon an, yo te kritike ansyen chèf deta a, li di aprè plizyè kilomèt kote yo sòti an, pou yo rive devan kay prezidan, epi pou prezidan li menm, li kapab fè yo sa, ebyen sa se yon gwo wont pou yo menm. Toujou nan sa ki gen a wè avèk dosye Fanmi Lavalas. Bò kote ansyen senatè Nò a, nou konnen ansyen Lavalas, li menm li te reklame, li di prezidan Aristide rete kote w ye a, pa lapèn ou foure tèt ou nan bagay sila a, paske sa li menm li gen yon gwo danjre. Li di si ansyen chèf deta a rive sou pouvwa a, yo pral manipile l, yo pral manipile l pou l pa fè eleksyon, ebyen li ka menm pèdi kredibilite l li genyen andedan peyi Dayiti. Ebyen se konsa sa li menm li ye bò kote pa e misye Moïse Jean Charles li di prezidan an. pa fè yo wonn pòt paske se menm entènasyonal sa ki te voye w ale, ebyen se yo menm ki vin negosye avè w anba tab, ebyen li fè konnen li di sa p ap posib, Prezidan Aristide rete kote w ye a. Pou anpil lòt moun, yo di ansyen senatè a fristre, si toutfwa prezidan an ta va vin fè eleksyon, ebyen misye li menm l ap pèdi tout pwa li genyen sou teren an. Nou konnen se yonn nan moun ki trè trè popilè sè dènye tan ki ansavwa Moïse Jean Charles. Medam, mesye, pa bliye w sou chanèl pa w la. E tanpri abòne, kòmante epi like. Si w poko abòne, envite zanmi w abòne. Lè w fin abòne, peze son notifikasyon an pou w kapab jwenn tout dènye enfòmasyon nou yo n ap poste sou chanèl sila. Medam, mesye, nou di w mèsi dèske w te pran tan w pou w te tande jounal sila a. Nou mande w tanpri abòne, like yon lòt fwa ankò epi babay, yon lòt randevou sou menm chanèl sila. Medam, mesye, se konsa, e dimanch ki sot pase la, moun Lavalas yo, senpatizan ak patizan Fanmi Lavalas te pran lari, te manifeste, yo t ap rele e prezidan an, se ou ki wa, se ou nou vle, se ou nou ta renmen pran pouvwa a, ebyen, patizan Fanmi Lavalas yo, yo menm, yo pa t kanpe endiferan pou yo te reklame pou kapab genyen yon retou posib prezidan Jean Bertrand Aristide nan tèt pouvwa a. Nou konnen entènasyonal la, Madam Lalime, ki se reprezantan BIMI, li menm li te al negosye ansanm avèk ansyen prezidan an lakay li, kote pou l te kapab repran pouvwa a, pou l kapab òganize eleksyon jan sa reye nan konstitisyon peyi Dayiti. Ebyen, senpatizan yo te rive devan pòt kay prezidan an, yo t ap mande pou prezidan an kapab retounen sou pouvwa. Ebyen prezidan li menm, li te rete lakay li, li pa t sòti pou l te pale ansanm avèk popilasyon an. Bò kote anpil moun nan popilasyon an, yo te kritike ansyen chèf deta a, li di aprè plizyè kilomèt kote yo sòti an, pou yo rive devan kay prezidan, epi pou prezidan li menm, li kapab fè yo sa, ebyen sa se yon gwo wont pou yo menm. Toujou nan sa ki gen a wè avèk dosye Fanmi Lavalas. Bò kote ansyen senatè Nò a, nou konnen ansyen Lavalas, li menm li te reklame, li di prezidan Aristide rete kote w ye a, pa lapèn ou foure tèt ou nan bagay sila a, paske sa li menm li gen yon gwo danjre. Li di si ansyen chèf deta a rive sou pouvwa a, yo pral manipile l, yo pral manipile l pou l pa fè eleksyon, ebyen li ka menm pèdi kredibilite l li genyen andedan peyi Dayiti. Ebyen se konsa sa li menm li ye bò kote pa mesye Moïse Jean Charles, li di prezidan an pa fè you wonn pòt paske se menm entènasyonal sa ki te voye w ale, ebyen se yo menm ki vin negosye avè w anba tab, ebyen li fè konnen li di sa p ap posib. Prezidan Aristide rete kote w ye a. Pou anpil lòt moun, yo di ansyen senatè a fristre, si toutfwa prezidan an ta va vin fè eleksyon, ebyen misye li menm l ap pèdi tout pwa li genyen sou teren an. Nou konnen se yonn nan moun ki trè trè popilè sè dènye tan ki ansavwa Moïse Jean Charles. Medam, mesye, pa bliye w sou chanèl pa w la. E tanpri abòne, kòmante epi like. Si w poko abòne, envite zanmi w abòne. Lè w fin abòne, peze son notifikasyon an pou w kapab jwenn tout dènye enfòmasyon nou yo n ap poste sou chanèl sila. Medam, mesye, nou di w mèsi dèske w te pran tan w pou w te tande jounal sila a. Nou mande w tanpri abòne, like yon lòt fwa ankò epi babay, yon lòt randevou sou menm chanèl sila.